Mouche pran tout afalon nèt. Pran tout poud, poud m konn ap vide moun atè m ap gen kòb, mouche fè m sa kado. Al voye vini an chache bèz yon lòt nèg met nan batri. Ok, mwen m t ap travay ak yon bòkò. Bòkò a te achte yon lwa. Atansyon! Bòkò a te achte yon lwa, m pa travay ak bòkò sa. Paske lwa ap touye moun. Chen ti bòkò! M pa gen pwoblèm travay avè w non. Chen ti bòkò. Paske si se sa. Nèg ki ka travay byen e m ap peye byen. Miche lè m trete yon moun, lè m fè yon travay tankou m tchwe yon moun, miche vini, li trape m fè twòp kòb. Konprann? Li trape m fè twòp kòb. Ou mèt wè m ap pale la, m gon lwa nan tèt an la. Ok. E miche lwa bèzwen kase kò l la, m poko vle. Paske m poko jwenn yon lòt nèg met nan bagay la. Non, se te pou sa m tou la. Èske ou travay byen? Oh, anpil. Paske m ka chita la m pou wè fè gwo resèt pou mwen fò ale. Okontrè nan sa m pi bon. Ou bon nan sa? Anpil. Demen si Dye vle bò 3 zè aprè midi. 3 zè aprè midi. Wi. M ap vin tann ou menm kote a la. M ap vin tann ou la pou vin jwenn mwen bay m al avè w nan Badia pou nèg travay. Pa gen pwoblèm non. Pou nèg travay. Jèn ti bòkò. Jèn ti bòkò. Jèn ti bòkò. Mwen avè avyon. Ou konnen sa e, ou chonje misye m t ap esplike. Wi, ou t ap esplike. Misye pa yon dyaspora vre. M gen yon zanmi m ki moutre m ki kote l ap chanje rad ansanm avè yon lòt patnè ke m pa konnen si te zanmi patnè a ye. Mwen te kwè zanmi pou ye paske si ou wè l ap chanje rad, chanje rad ansanm avè l, patnè a prete l bon jan rad epi tou li menm li prete, li bay patnè a yon lòt vye rad ki te sou li. Kounye a epi pou l al koze ansanm avè m lan, m gen yon bon zanmi m ki moutre m videyo a. Se sa? Wi, m gen yon bon zanmi ki moutre m videyo a kote l ap fè chanjman an, sa fè ke mwen menm ansanm avè l, m p ap kache di w madanm, mwen avè l. M kòmanse mete pou li, men m poko fin mete pou li, m kòmanse, m kòmanse, ou konnen bagay yo se ayisyen m ye, se ayisyen w ye. Ou konnen, sa vle di ke m p ap pran je m pou m gade sa konsa paske ke li di m anpil bagay, li fè m anpil pwomès ke kay se pou li, l achte kay, li gen lajan, anpil bagay, epoutan se manti. Epoutan se manti, li pa dyaspora vre, li pa gen kòb vre. Se sa misye fè w? Ya, se sa li fè m. Li pa gen kòb vre, epi yon pakèt bagay li di, gen machin, pase, men li te rantre avè m nan kay la vrèman. Li te rantre ansanm avè m nan kay la, men kay la pa pou li, genlè kay la se pou menm zanmi ke l ap prete rad nan men l lan, enhen. Kay la, lè kay la pa pou li vre. Men, m p ap ba w manti, m kòmanse mete pou li, men m poko fin mete pou li. Pi devan ou pral wè sa k ap pase. Non, misye mande, misye merite sa. E mande pou bay yon kenbe nan men. Si w wè li ta fè yon bagay konsa, fò w kite mari w pou li nan montre w bèl kay, machin, poutan yo pa menm pou li. Yo pa pou li. Yo pa pou li e mwen te kwè bagay sa yo se pou zanmi l lan l ap chanje rad ansanm avè l la. E kisa w deside fè? Pase, an m di w byen, pase kote l ap chanje rad ansanm avèk zanmi an, se menm la menm li tay moutre m kay la. Pase ti zanmi m lan moutre m videyo a, m wè se menm imaj kay la, menm lakou a, bagay sa yo, m wè tout bagay nèt. M wè tout bagay nèt. Kounye a se la, se la m gen pou m pale ansanm avè l wi. Men, li te gentan di m se dyaspora l ye, l ap travay, bagay sa yo. Epi ki fè li gen kòb konsa. Men, m gen pou m jwenn ansanm avè l, pou m pale ansanm avè l, pou l ban m yon dènye desizyon. Men, m kòmanse atake l. M kòmanse atake l pou bon. Li enpòtan, li enpòtan, paske misye pa te sipoze vin ba w, vin ap blo w konsa, l ap ba w may konsa. Sa vle, tout fanm ou panse ou ka jwenn ansanm avè l, ou panse li pral blo w, non cheri, pa fè sa. Mwen menm, m ap met nan men l, m ap met nan men l pou l pa jwenn yon lòt fi ki fè sa. Non. Li sipoze kote l fè l la, si te rete sa la konnen bagay yo se rayi lamou wi la ye. Kote l fè l la, li sipoze peye bouch li pou sa l fè a. M ap fè l. Li sipoze fè l peye sa menm, m pa panse l t ap vin blo w konsa, li vin ba w may, l ap montre w ka moun ki pa menm kay li, kay zanmi l ap prete rad nan men zanmi, epi l ap epi vin blo w. Wi, e sa l fè. Sa vle di li vin twonpe m di ke dyaspora li ye, poutan li pa gen yon anyen nan mouda l menm, li pa gen anyen, anyen ditou. Paske koulè vye rad sa m wè l prete lòt jenòm nan, lòt jenòm nan m pa rekonèt li non, m pa rekonèt li. Men koulè vye rad sa m wè li prete la, paske li gentan fè m santi ke li pa yon moun ki gen kapasite, li pa gen mwayen. Li pa gen anyen nan men l ditou. Li pa gen anyen nan men l ditou. M p ap ba w manti madanm. M kòmanse mete nan men l wi, men pi devan ou pral wè sa k pase. Paske gen yon, se menm ti zanmi m nan m ap di w la, ki te mennen m lakay yon maten, epi nou te fè yon bagay, e men m poko fin fè bagay la menm. M poko fin fè l, men m ap tounen lakay gangan ankò. Men se lè bagay la bon. Pi bon fò tounen, si pa bon. Pi bon fò tounen, pa bon fò tounen. Fè m tounen. Fò e bay, kote w t ale a, fò e bay yon. Men m te frape l. Bagay la te frape l. Li poko fin bon konsantre jan m bezwen lan, men bagay la te frape l kanmenm. Men si w Paske m te rete yon kote, m t ap swiv li. Lè m fin mete bagay la pou li, gangan ban m mete bagay la pou li. Lè m fin mete l, m kache yon kote. Epi m ap gade pou m wè si pase ti zòn nan m konnen li konn pase la byen dri. Epi tou m kache yon kote, m mete l pou li, epi tou m wè l vin pase. M wè l vin pase. Epi tou, kòm sa m bezwen, jan m te bezwen bagay la, m poko jwenn li konsa, men li kòmanse frape l. Men si w frape, kòmanse frape, ou pa konn pi devan kòman l ap vin devni ansanm ak li. Chè misye merite sa wi, pou se fwa la li merite sa. Li merite. On leson m ap ba l pou l pa fè lòt fi sa. L ap anvi wè yon fi pou l al koze ansanm avè l. L ap koze ansanm avè l avèk santimantal li, sa l genyen, l ap di l genyen, sa l pa genyen, li pa konn genyen. Sa se yon leson m ap bay, m ap ba l. Non, li merite sa, li merite yon kenbe nan men, pou l aprann respekte fi. Wi, e sa m ap fè. Apre sa la, kòm se ou ki te rele m di m nan, n ap deplase ansanm oubyen ou pral lakay ou, paske mwen menm m te deja nan wout la, m ap soti. W ap soti? Men pa gen pwoblèm, n ap deplase ansanm. Ebyen, ann ale. Dakò, n ale ansanm. Pa gen pwoblèm. M ap vin chache w la. Pa gen pwoblèm. M ap vin nan granmoun, m ap vin chache w. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M ap vin chache w. E mwen m ka manje w nèg, mwen nèg ki malfektè anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ban m men gason pou m kanpe. Ban m de men kon gason. Ok gason. M ap vin chache w tande. Pa gen pwoblèm. Are you all my personal dreams? Asasina k ap fèt. Yo, m wè w fre men. Sa k pase men? Ah, ou konnen nèg la konsa. Yo, mwen m wè w chanje men. Ah, ou konnen, mwen t ap bay ti pwoblèm. Wè ti kòb mwen, ou konnen. E frè men, non m wè sa vre paske lòt jou men m ale kay bòkò a men, bay mennen de twa moun bay bòkò a men, m pa wè w men. Ah, monchè, bòkò sa m pa travay avè l ankò lontan. Ou pa travay avè l? Non, bon, bòkò sa e te fè yon ti moun pa pa pa. Bon, ate yon lwa misye ki vin achte. Pran lwa. Lontan, lontan m pa travay avèk misye. Anpil, anpil, anpil. E frè m? M pa travay avèk misye. E ki sa k pase? Èske se yon bagay li fè w? Ou ka di m? Li pa fè m anyen, bon, m senp. Pa egzanp, m te gen moun mwen nan peyi etranje, m ap pale avè yo, m ap di yo kòman m ap mal mennen bagay sa yo. Epi yo fè mwen, yo antre m, bon, yo vin chanje pou mwen, monchè, ou konnen. Alò, menm se ou menm, ou pa t ap ka, ou pa pral gen kòb aprezan, ou ta pral travay kay, ou pa pral travay ak yon bòkò 50 goud, se pa malè. Monchè, pa bagay konsa. Yo, kè m ap sote pou ou menn, pandan ou di ke ou pran kout li a menn, m pa vle fè w mal menn. Monchè, m pa pran kout la pou m fè moun mal, non, apa. Non, bòkò a, m pa vle pi fè w mal. Non, misye pa ka fè m mal, misye. Misye pa ka fè m mal. E vre menn? Non. Chè. Ase m ka si misye t ap fè m mal, li t ap fè m mal deja, monchè. E vre menn? Gad sou a se nèg la, si li t ap fè m mal, li t ap fè m mal deja paske m nan menm 4 an aprè 5 an depi m wè bon, anpil tan. Nou anpil tan menn, m pa wè w menn. Anpil tan m pa wè w, papa. Ya, ou konnen. M wè w fre menn, w ap byen pase menn. Se bagay yo se konsa yo ye wi, apa. Se yon jou pou w mal mennen, yon jou pou w byen mennen. Ya, lavi a konsa l ye menn. Antouka menn, m p ap dekouraje non menn. Byen, kenbe fèm. Pou jan m te wè w menn, m wè jodi a menn, m wè w vin fre menn. Yo, m swete w kenbe fèm menn, m pa swete w lage menn. Ou konprann?